Non pa m se J Jasmine e m ap travay pou Diamond Consultoría Migratoria nan lakou Repiblik Dominikèn. Jodi a mwen vin pale de yon sijè trè enpòtan. Direktè jeneral imigrasyon an, Licenciado Enrique García, yè te nan yon antrevi, li fè nou konnen ke sou pe, Repiblik Dominikèn pral kòmanse avèk yon plan pou anrejistre Ayisyen k ap travay nan konstriksyon, Ayisyen k ap travay nan agrikilti, oubyen tout tip d Ayisyen k ap travay nan sa yo rele mano de obra bò isi a. Se yon bon nouvèl pou tout Ayisyen nou konnen ki gen pwoblèm papye. Donk, yo mete kategori moun sa yo anvan. Mwen ta renmen yo mete plis moun, men se sa l di m, donk mwen jis ap ripòte nou kisa l di. Kilè plan sa ap kòmanse? Yo di sou pe, yo pral, y ap bay anons, y ap di egzakteman kilè l ap kòmanse. Ki tip de papye ke moun yo ap bezwen? Diferans ke plan sa a pral genyen avèk plan regilarizasyon ke nou te konnen ki te la lontan, yo te kanpe a, se ke fwa sa a, on moun k ap travay, pa egzanp, nan konstriksyon, enjenyè oubyen konpayi sa w ap travay la sipoze ba w on kontra de travay pou 1 an, e l sipoze anrejistre w nan TSS ki se Seguro Social bò isi a. Sètadi, avèk kat sa a, kontra sa a, ou prale, ou ka ale avèk ak de nesans ou, daprè sa misye repòte, ou ka ale avèk kat didantite Ayiti w oubyen paspò w, donk pou yo ka regilarize w, sa vle di pou yo anrejistre w, y ap ba w on kanè, kanè a se yon kanè de travay tanporè ki pa rezidans, men se yon kanè, se yon pèmi pou 1 an pandan w ap travay kote sa a. Se yon bòn nouvèl. Ann priye Bondye ke li pa rete nan yon kad nouvèl yo kòmanse aplike l tout bon. Men mwen menm konsèy mwen bay tout Ayisyen k ap travay nan konstriksyon, si w te gen pwoblèm papye kounye a, kòmanse ranje papye w. Gentan kòmanse ranje papye w. Sa vle di si w te gen pwoblèm ak de nesans, chache ak de nesans ou. Ou te bezwen gon paspò, kouri eseye fè paspò a. Ou te bezwen gon kat elektoral oubyen yon kat idantite Ayiti, eseye fè l pou lè yo lanse yo di yo pare pou ou menm ou te gentan pare tou pou w ka legal nan Repiblik Dominikèn. Se te J Jasmine ki t ap repòte kisa imigrasyon sòti pou nou. Mèsi.